Yeah. M salye w Juno, e mwen salye Ismaël, tankou w di a, jodi a fè 15 mwa depi ke blan yo, e dominiken, kolonbyen, ameriken, e madan Lalime patisipe nan touye prezidan Jovenel Moïse. E devlopman ke w wè la a, se kontinite asasina prezidan. E sa devlopman ke w ap wè jounen jodi a. E pou konprann sa k ap pase a, ou oblije gade aspè istorik lan, aspè konstitisyonèl lan, aspè politik lan e kontèks entènasyonal. O nivo istorik, nou wè klèman sa k pase nan kowoperasyon entènasyonal. Kanada te fòme lapolis pou nou, nou te oblije revoke tout polisye ki te fòme Regina yo, paske jan nèg yo te fòme a, yo pa t fòme pou peyi Dayiti, yo tonbe nan koripsyon, nan kidnaping elatriye. De 2004 a 2017, Nasyonzini mete yon misyon militè nan peyi a pandan 13 an, yo depanse 7 milya de dola ameriken, pa gen anyen pou montre pou yo. Se sòlda blan yo k lage kolera nan peyi a, sòlda Irigwe, Sri Lanka, Pakistan, Nepal, se yo menm ki fè kadejak sou timoun, sou gason e sou fanm. Se sòlda Kolonbi k ap al kolabore a Dominiken pou vin touye prezidan lakay nou. Donk sa vle di ke lè w gade l pirman o nivo istorik la, sòlda etranje yo pa bon pou peyi Dayiti, yo afebli Leta Dayiti pandan 25 an ki sot pase a. O nivo konstitisyonèl, li klè. Atik 263 a di, aucun autre corps armé ne peut exister sur le territoire national. Sa vle di ke sou teritwa peyi nou, se sèlman lame a lapolis. Donk kesyon pou nou poze blan yo, blan yo, poukisa yo vle entèvansyon konsa? Pwoblèm gang ke nou gen nan peyi Dayiti a nan menm nivo a pwoblèm gang ki gen Chicago. M pa wè yo deplwaye lame Chicago. Poukisa ke o nivo bilateral, blan ameriken yo pa aplike sa yo rele Magnitsky Act, ki pèmèt ke yo sanksyone oligak ki nan tèt gang yo e tout lòt moun ki nan politik k ap mete ensekirite a? Poukisa ameriken o nivo bilateral li pa janm aplike Magnitsky Act? Poukisa se entèvansyon militè yo bezwen ban nou pou ke sòlda blan vin touye moun nwa peyi Dayiti? Dezyèm kesyon pou poze w, poukisa nèg yo ap ensiste konsa nan entèvansyon militè, alòske le 15 jiyè nèg yo pase yon rezolisyon ki rele rezolisyon 2645? Nan rezolisyon sa a, li di ke tout moun ki nan gang, nan trafik zam, nan ensekirite, nan vyolans politik nan peyi Dayiti, sezi kont an bank yo an Ayiti e aletranje. Sa fè 3 mwa, yo pa menm aplike sa, yo gentan nan entèvansyon militè. Koulye a, nan nivo Ariel, ok, Ariel fin touye yon prezidan, gen goumen nan Washington. Nan Washington, gen goumen ant sou-sekretè deta ameriken an ki responsab Amerik Latin, Brian Nichols, k ap defann Ariel ki touye prezidan an, e Daniel Foote, ki se yon lòt anbasadè k ap defann Akò Montana ki t al chèche blan pou vin mete nan peyi a pou eseye fè koudeta pou Montana e pou Aristide. Gen goumen sa a o nivo Washington. Nou wè l sou Twitter. Nou wè l tout lajounen e si w wè dènye tweet anbasadè Foote la jodi a, e bagay ki pou ba w tèt chaje. Koulye a, o nivo konstitisyonèl pou Ariel Henry, misye pa gen otorite konstitisyonèl pou l mande entèvansyon militè nan peyi a. Paske atik 149 konstitisyon an trè klè, manda misye fini le 7 fevriye 2022. E kòm lè l te sou atik 149 konstitisyon an, li gen 2 manda konstitisyonèl. Konstitisyon an di ke lè ou fin touye yon prezidan, se yon premye minis ki dwe ranplase l jiskaske pèp la chwazi yon nouvo prezidan nan eleksyon. Premye minis a minis sa yo, yo gen 2 manda konstitisyonèl, jere lèzafè kourant e òganize eleksyon nan yon delè k pa depase 120 jou. Misye pa gen otorite konstitisyonèl pou l mande entèvansyon militè andedan peyi a. E atik 263 a trè klè. Li di w konsa ke gen 2 fòs andedan peyi a. 263.1 an m sot di w li pa ka gen okenn lòt fòs ame. Donk gen yon konplo k ap fèt la kont peyi Dayiti. Konplo a, se ki bagay ke blan yo bezwen vin vòlè nan peyi Dayiti, nou pa konn ki sa l ye. Paske wi, fòk nou kraze gang yo. Men kraze gang yo, li kòmanse pa 3 etaj. Fò w kòmanse pa twazyèm etaj la. Ansyen prezidan avèk oligak k ap sipòte gang yo. Èske nèg yo konplis avèk blan yo pou kenbe ensekirite nan peyi a? Gen dezyèm etaj la. Dezyèm etaj la gen 3 kategori. lidè politik, ansyen palmantè a jij k ap kore gang. Epi w rive atè a kote k gen gang yo. Poukisa yo pa vle aplike Magnitsky Act avèk rezolisyon 2645 lan? Depi w sezi kont an bank dezyèm a twazyèm etaj la ann Ayiti a letranje, bagay la fini. Dènye bagay ke m ap di w sou kesyon sa a, nèg yo eseye vini avèk misyon militè an jiyè, l pa mache. Paske pèp ayisyen an pa vle misyon militè etranje. Eksperyans lan pa t bon. Nèg y al eseye fè eksperyans Etyopi lè blan yo te fè Etyopi anvayi Somali. Yo eseye fè Dominiken, le 29 septanm, vin vyole entegrite teritoryal nasyonal de la Repiblik Dayiti. Lè nèg yo wè jan peyi a reyaji, nou p ap aksepte Dominiken nan peyi a. Depi sòlda dominiken travèse fwontyè nou, n ap tire yo e n ap touye yo. Paske fò nou fè respekte souverènte nasyonal e rapò istorik ke nou gen a Sendomeng pa pèmèt sòlda dominiken vin debake nan peyi nou. Nèg yo oblije fè bak, yo wè estrateji Etyopi-Somali a p ap ka mache. Mwen menm kesyon ke m gen aswè a, m konnen ke Ariel ki fin touye prezidan an gen pwoblèm. Gen Dimitri Vorbe ki vle touye misye avèk nèg Fantom 509 ki gen kontwòl lapolis paske kòb ke jij Bredy Fabien siyen pou li a l poko ka jwenn. Kiyès Dimitri Vorbe vle tiye a? Ariel Henry, ansanm avèk minis travo piblik lan, paske bay jij lan siyen bay ilegal jij la siyen pou li, pou yo ba l 401 milyon dola ameriken, leta efase l, pou yo ba l yon 60 milyon adisyonèl. Jiskaprezan misye poko touche, misye ap sèvi a 4 komisè anndan polis lan ki gen kontwòl Fantom 509, yon òganizasyon ke anbasad amerikèn rele òganizasyon kriminèl. Nèg yo menase touye misye si l pa bay kòb la. On lòt bò, ou gen Barbecue k ap bay misye pwoblèm kòm chèf de gang. Tout pwoblèm sa yo ka rezoud san entèvansyon militè etranje. Jodi a, pou mwen menm, gon pwoblèm kay blan yo, vu ke blan yo, nan eksperyans resan nan peyi a, entèvansyon militè toujou kite katastwòf andedan peyi a. Poukisa blan yo pa gade si, paske mwen menm se 2 kalite blan m wè k cho nan entèvansyon militè. Se blan rasis yo e blan kowonpi k bezwen vin vòlè resous natirèl nou e fè kòb nan peyi Dayiti. Mwen m wè e 2 blan sa yo k pi cho nan entèvansyon militè. Jounen jodi a, mwen menm nan dyagnostik ke m ap fè pou aswè a, Ayiti pa bezwen entèvansyon militè. Sa pou n Si fè? blan yo vle ede Sa nou, pou n fè pou yo poukisa pa depi vini? 2 zan, lè Jovenel Moïse te la, yo pa janm bay lapolis e a lame zam. Jovenel Moïse kòmande blende Kanada, Ti Magali, pou ede lapolis kraze gang, Kanada kenbe yo pou fòse entèvansyon militè a. Jounen jodi a, Ayisyen p ap pran nan sa a. Ayisyen, nèg yo antrave Ariel, se yo k mete Ariel. Sa pou n fè yo pou yo pa, pou n anpeche yo vini? Sa pou n fè pou n anpeche yo vini? Mwen, m panse ke sa pou n fè a trè klè. M te di w sa deja nan emisyon an. 5 akò ki la yo, akò ki sou pouvwa, akò 11 septanm ki touye prezidan an. 4 lòt akò yo, akò Penn, Youri Latortue, akò Montana, Fritz Jean, akò Konsèy de tranzisyon Lambert, koudeta sali piblik Aristide, youn ladan yo pa pral solisyone pwoblèm nan. Ils font partie du problème. E yo tout, yo gon grenn mèt, se oligak. Solisyon a pwoblèm peyi a, sa l ye, se yon soulèvman jeneral ke l ye pou aplike atik 149 la, mete yon nouvo premye minis avèk minis yo. Li pa twò ta, Stanley Lucas, Stanley Lucas, li pa twò ta? Pèmèt mwen fin sa, Ismaël, pèmèt mwen sa. Pou mete nouvo premye minis lan avèk minis yo, se yon bagay ki fasil. Chak depatman bay 2 moun, on gason, on fanm, se pa sou tab pokè, Mòn Kalvè oubyen Peguy-Ville, avèk oligak ke gouvènman an pral fòme, se 10 depatman yo, yo chak ap bay 2 moun, on gason, on fanm. Nan mitan 20 moun sa yo, chwazi premye minis lan avèk gouvènman konstitisyonèl la konfòmeman a atik 149 la. Moun sa yo pral retabli sekirite, men fò blan an dakò, fò l aplike Magnitsky Act, fò l aplike rezolisyon 2645 lan. Epi jan konstitisyon an di nou, gen 2 fòs andedan peyi a, e lame e lapolis, fò nèg yo bay zam, menm jan an Ikrèn, a blan parèy yo. Yo bay, yo pa voye sòlda an Ikrèn non lè se blan parèy yo. Yo bay 40 milya de dola ameriken zam a blan Ikrèn. Poukisa yo pa ka bay 100 milyon, 40 milya wi, poukisa yo pa ka bay 100 milyon dola ameriken zam a lapolis e lame pou kraze gang yo? C'est du racisme systémique ke nèg y ap pratike kont nou ki se moun nwa peyi Dayiti. Nou pa dwe aksepte l. Alò, sa ou di k pou fèt la, li pa twò ta, Stanley Lucas, lè n konsidere. Absoliman non. Absoliman non. Rezolisyon pou fè demann nan, Stanley Lucas, li pibliye nan jounal ofisyèl peyi a jodi a. Non, men sa ak nèg yo, sa vle di ke konfòmeman atik 186 konstitisyon an, nou dwe jije kabinè ministeryèl sa a, premye minis lan, anplis de asasina prezidan an ke l enplike ladan l, nou dwe jije yo pou wot trayizon, wi, pou monitè nimewo 29 espesyal ke yo fè a. Pa gen palman. Non, men pèp la ka jije yo pou wot trayizon. Soulèvman jeneral la ka mennen yon jijman de wot trayizon. Nou pa nan touye pèsonn, nou pa nan boule pèsonn. N ap fè l legalman. Donk, jounen jodi a ki vandredi, rive madi, chak depatman mobilize bay de non pa nou yo. Depatman Nòdwès bay de non pa w. Depatman Nò, depatman Nòdwès, Grandans. N ap gen 20 moun, 10 gason, 10 fanm. Nan mitan 20 moun sa yo, konfòmeman atik 149 lan, nou pral chwazi premye minis lan avèk 18 minis yo. Paske nèg ki la yo, yo trayi lanasyon. Yo komèt yon krim de haute trahison. Donk, ou pral gen yon gouvèneman entèdepatmantal e konstitisyonèl. E se yo k ka aji pou nou. Nèg sa yo, etandone yo nan touye prezidan, yo kay òfèv, deja jan lari a pran dife yè, lè yo ap bat bravo pou jan misye ale, ou wè peyi a pa avèk gouvènman sa a. Yo komèt yon krim de haute trahison avèk monitè espesyal nimewo 29 la. Mwen, sa a inakseptab sa nèg yo fè devan peyi a. Soulèvman jeneral li ye tonton. Chak depatman travay anvan mèkredi pou n bay de non yo. Pou peyi a konnen non 20 moun sa yo. Kiyès yo pral bay non sa yo? Kiyès yo pral bay non sa yo, Stanley Lucas? Se pèp la k ap vin bay yo. Pèp ayisyen lè l ap travay, lè revolisyon an t ap fèt pou kraze sistèm esklavajis lan, pa t gen tout detay sa yo non. Se wè nou te wè Desalin parèt, se wè nou te wè Généraux de l'Indépendance parèt wi. Pèp ayisyen lè l dakò pou l fè konbit lan pou sove peyi a, Ayiti pa bezwen okenn sòlda etranje sou teritwa li. Dayè blan yo ban nou gwo kalòt le 29 septanm lè y al fè tantativ pou fè vye sòlda dominiken vin monte sou teritwa nasyonal peyi Dayiti. Sa inakseptab e revòltan. Se pa de Ayisyen ki vekse non de sa men gen moun toujou nan peyi a. Donk si blan yo vle ede nou, ede nou monte gouvènman konstitisyonèl la anvan mèkredi avèk reprezantan tou lè 10 depatman yo, 10 gason, 10 fanm bò 20 moun, chwazi premye minis lan konfòmeman atik 149 la, fè moun sa yo prete sèman disi jedi, disi mèkredi blan aplike o nivo dèzetazini sa yo rele Magnitsky Act, s on lwa ki gen pou konbat oligak k ap kraze peyi. O nivo Nasyonzini, aplike rezolisyon 2645 lan, li pa konplike, se 160 moun mwen te konte li. Rezolisyon 2645 lan se 160 moun ke l ye, li pa plis ke sa. Ou gen 11 oligak, ou gen 9 moun nan gouvènman an, ou gen kèk wo grade nan lapolis lan, ou gen 17 ansyen palemantè. Se moun sa yo ki mete ensekirite nan peyi a. Se yon pwoblèm ke nou ka rezoud an mwen d'une semaine. Men blan yo nan prese pou entèvansyon militè, vòlè yo bezwen vin vòlè men. Men, mèsi anpil Stanley Lucas, nou swete rekwaze avèk ou demen swa sou Hispaniola Post a konte 8 è di swa e nou bay randevou a. N ap gen Stanley Lucas, n ap gen Rhode Joseph avèk nou pou n kontinye pale avèk zanmi nou yo. M remèsye nou tou lè 2. Mezanmi depatman yo kòmanse travay pou n wè disi mèkredi si nou ka bay 2 non pa depatman. De moun ki gen entegrite, non yo pa janm site nan sa k pa sa, on fanm on gason pou chak depateman, pou peyi a disi mèkredi konn non 20 moun k ap al monte kabinè ministeryèl la, premye minis lan konfòmeman atik 149 la, moun sa yo k ap menase avni nou tout e k ap sal listwa peyi a nan mande okipasyon pou netwaye kaye yo pwòp. Si yo pa vle mache, lè nou vin chwazi 20 moun yo, soulèvman jeneral li ye tonton. Mèsi anpil. Mèsi anpil Stanley Lucas. Juno Jean Baptiste, lè sanse rive sou nou. Wi. E bon, n ap pale avèk Arios demen swa. N ap pale avèk li demen swa sou Hispaniola. Men se menm lè a n ap kenbe, 8 è. Chak samdi nou pral gade sa n ka fè. Sa n ap fè, Juno. Wi.